Medam, mesye, bonsoir et bienvenue sur notre chaîne YouTube. Nou kontan anpil rantre lakay ou jodi a pou n kapab prezante w nouvo pwen denfòmasyon sa a. Yon pwen denfòmasyon ki pral genyen pou l pale de Jovenel Moïse swit a pasaj li nan Wanament e sitou dekrè sa a ki nome ou ankò ki etabli Ajans Nasyonal de Ransèyman ANI, yon dekrè ki fè anpil, anpil pale anpil, anpil kritik, non sèlman a lentènasyonal, men osi nan peyi Dayiti. Men avan nou antre dirèkteman nan sijè a, n ap mande w pou abone avèk chanèl YouTube la, yon fason pou pa rate ankenn, ankenn, ankenn nouvèl videyo ki gen pou pibliye sou chèn sa. Il faut dire que le décret établissant une agence nationale de renseignement, ANI, an Ayiti, li fè objè de an pakèt kritik. Yo kalifye l de enkonstitisyonèl. Au cours de semèn ki sot pase la a, e gen anpil vwa ki te leve pou kapab denonse dekrè sa a. E pou sektè demokratik e popilè la, youn nan platfòm ki pi ostil fas a pouvwa, fas ak gouvènman an plas la, sektè demokratik e popilè la, li rejte dekrè sa a e li di se yon dekrè e ankò se yon estrikti ki vize pou enstore yon diktati, menm jan avèk François e Jean-Claude Duvalier ki te dirije peyi a nan lane 1957 pou rive nan lane 1986. Anpil lòt manb, anpil lòt moun reyaji fas a sektè sa a, e fas a ANI an, ANI ki se Ajans Nasyonal de Ransèyman ke Jovenel Moïse mete sou pye a. Anpil lòt moun reyaji, Kolektif 4 desanm, li reyaji e yo prèske gen menm pozisyon an, yo kalifye l de yon gwoup de represyon ou ankò de yon gwoup ki vize pou kapab enstore diktati nan peyi a, medam, mesye. Donk aprè Kolektif 4 desanm, aprè sektè demokratik e popilè la, c'est le tour du Core Group, medam, mesye, e Core Group ke anpil moun konnen, ap tande non sa, sa fè lontan nan peyi a, e ki konpoze de reprezantan Nasyonzini, d'anbasadè de plizyè peyi, yo eksprime enkyetid yo fas a dekrè sa ki bay ajan enstitisyon sa iminite kazi jiridik, e kote yo kapab travay an tout kyetid. Dans un premier temps, medam, mesye, Palè Nasyonal, via Renald Luberice, tout moun konnen ki se youn nan moun ki trè pwòch pouvwa, ankò youn nan bra dwa Jovenel Moïse, misye rejte atravè yon tweet ke l te pibliye le menm jou, li rejte rapò sa ke Core Group la sòti a, kote mesye a di, n ap site, Nous avons assez vu, assez vécu de nos amis, nous pouvons recevoir des conseils, mais point de leçons à recevoir. Toutes les leçons du passé ont été néfastes. Si vous en doutez encore, admirez-en les actuels résultats. Misye di l pa gen okenn leson jisteman pou yo resevwa nan men Core Group la. Et c'est le tour du président de la République, Jovenel Moïse, medam, mesye, ke nou pral tande, ki reyaji pa rapò avèk rapò sa. E Jovenel Moïse vrèman fache e li pwente du doigt e plizyè sektè nan lavi demokratik la, plizyè sektè ki ap evolye nan peyi a, kòm kwa ki ta lakoz tout lòbi sa yo dèyè ANI an, ou ankò ki ta pè kreyasyon Ajans Nasyonal de Ransèyman yon fason, paske jisteman li pa ale nan sans pa yo. Antouka, nou pral tande Prezidan Jovenel Moïse pou plis detay. Ok. Trè byen. Pou m reponn ou, m ta renmen reponn ou pa yon kesyon. M ta renmen reponn ou kesyon w nan pa yon kesyon. Ok. Kesyon m ta renmen poze w, e ki ajans entèlijans nan la Repiblik Dominikèn? Li pa genyen? Repiblik Dominikèn. Kòman l rele? Kòman l rele? Kòm ou poze m kesyon, ou konnen yon jounalis poze kesyon piblik la ta renmen poze, donk petèt piblik la ta ka reponn ou. Enben ok, li rele DNI, Direction Nationale de l'Intelligence. Èske Etazini pa gen sèvis dentèlijans? Kòman sèvis pa l la rele? CIA, FBI, Wi. DEA. Li gen petèt yon bon. Èske Lafrans pa gen sèvis dentèlijans? Wi. Jodi a m konprann enkyetid tout moun. Se dwa yo. Dayè, lè w prezidan, gen de dekrè, gen de fòs ke yon dekrè genyen, se nòmal pou gen enkyetid. Paske pou moun ki pran l nan, pou l pa gen de veleyite diktatoryal. Sa vle di pou dekrè sa ke w pran an, pou w pa al itilize l pou fè lòt minorite oubyen lòt gwoup moun soufri nan sosyete a. Men m ap di nou, peyi a se yon peyi, nou pran l, se tankou se yon avyon ki dezentegre. L ap desann, grrr, epi pa gen yon kote pèsonn di non. Kanpe la. Sistèm entèlijans ann Ayiti, tande, Palè Nasyonal gon entèlijans. Primati gen yonn. Enteryè gen yonn. Jistis gen yonn. Lapolis gen yonn. Sekirite piblik gen yonn. Epi mwen menm kòm prezidan, m pa janm gon rapò dentèlijans depi lè m monte prezidan jiska jodi a. De quoi on parle? Nou wè m di nou k abse a pete e peze l. M gen 3 zan 10 mwa prezidan m pa janm gen yon rapò dentèlijans. Sa vle di mwen menm, se mwen menm ki avèk, kon di moun yo, de moun ki otou de mwen, wè, rele dcpj, rele dcpj pou mwen, tèl bagay, rele SIN, sèvis, SNI, sèvis nasyonal dentèlijans ki nan ministè enteryè, rele pou mwen, mande tèl enfòmasyon mwen, rele, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di yon peyi ap fonksyone pou chak maten, le prezidan de la repiblik, le premye minis, li pa gen eta, ok, sou tout sa k ap pase nan tèritwa a pou l konn an tan reyèl. Se sa wi ki ANI an. ANI se mete, ki sa k ANI? Anndan ANI an, ou pral gen de polisye an fonksyon ki pral fòme atravè akademi ki pral la pou sa, ou pral gen de militè an fonksyon, ou pral gen de syantifik, ou pral gen de teknisyen. Men ANI se pa yon kò tonton makout ki pral rale moun pou ba w ti kat an kachèt pou di bon monchè se yon siveye rapòte w ye. ANI pral gen gwo teknoloji tou. M konnen kiyès ki pè ANI an. M konn poukisa yo pè l. Kiyès ki pè ANI, prezidan? Nèg k ap destabilize peyi yo. Sa vle di ki depi digdantan, se yo menm ki di w ke je nage dans des eaux troublées. Men enkyetid entènasyonal la, m di nou m konprann li. Enkyetid entènasyonal la, anfèt, enkyetid sosyete sivil la tou, yo gen dwa wè ke dekrè a gen dwa gen de tandans, de veleyite, ou konprann, ki ale, ki tand vè, ou konprann, des élans dictatorial. Men m konn kiyès, tout lòbi k ap fèt pa dèyè a, m konn gen moun k ap fè l. Sa vle di jodi a m ap di nou trè byen. Mwen menm, li pran m tan anvan m pale. Pa bliye m te sibi pouvwa. E pèp la te toujou di m pale, pale, pale. M pran desizyon kòmanse pale 15 oktòb 2019. M sibi pouvwa a pandan 2 zan e 7 mwa. Jodi a m klè. Nou wè lè m pran yon desizyon, m asime l. M asime l kòm le chèf de leta, le prezidan de la repiblik. Paske m konnen tout sa m ap pran kòm desizyon, m ap pran l pou le bien être de ce peuple. On pèp ki soufri, on pèp jodi a. Pandanstan, se yon politik de pwa de mezi. Pandanstan sa a, ensekirite a sa l ye anndan peyi a, pa vre? Lè pou w jwenn on enfòmasyon, se prèske ou pran. Ou konn fè 20, 48 èdtan pou jwenn enfòmasyon ke ou te sipoze jwenn nan 48 segonn wi. Paske lalwa li pa kouvri sèten moun ki pou pèmèt ke ou enfòmasyon pou genyen pou genyen l. Ban m di nou yon bagay ki senp. Yon bandi k ap kidnape moun, li pa gen pitit, li pa gen madanm, li pa gen frè, li pa gen sè. Yon bandi k ap kidnape moun, li pa gen telefòn. Yon nèg ki pran lajan kontra ke l fè nan leta, k ap finanse gang, li pa gen telefòn, li pa gen fanmi, li pa gen kote l, sa vle di, kòman pou gen enfòmasyon sa yo, kòman pou genyen yo? Si w pa gen yon sistèm sofistike, menm jan l fèt nan tout peyi, ki pou pèmèt, yon sistèm modèn ki pou pèmèt ke ou genyen enfòmasyon sou moun ki, ban m di nou byen, sèvis nou sot pale yo, yo konn sou yon moun, yo fè dizan sou ou wi. Dizan y ap swiv ou wi. Jiskaske pap yo gen pou yo met yo met men nan pat kasav ou. Lè Diye vin pran yon nèg isit, se pa jou l vin pran l nan non. Li te dèyè l. Gen de nèg ki fè ventan ap swiv li wi. Lè w tande nèg la di, a se inosan m ye p okipe. Lè yo rive gen de ti videyo ke yo pase pou li. Enben, depi nèg la wè ti videyo a, epi sa l fè, floup! Enben, se menm jan tou, wi. Nou menm, fò nan kapasite, gen de nèg k ap fè sa k pa sa nan peyi a, lè yo pran w, gen de ti videyo pou yo pase pou ou, pou pa di sa yo di, se pèsekisyon politik. Paske ou pa genyen yon enstitisyon ki la pou sa. Jodi a, ANI, li pa la pou pèsekite pèsonn, li pa la pou fè pèsonn pè, li la pou pwoteje le pèp ayisyen, li la pou travay pou le byennèt kolektif, pou le byennèt de la popilasyon ayisyèn. E le prezidan Jovenel Moïse n'a aucune velléité dictatoriale. Nan, dayè mwen di sa, c'est la démocratie à la Jovenel. Pa gen moun ki ta di ke w nan politik isit ki ta santi ou menase pandan m prezidan. Lòt volè kesyon. Dayè mwen menm mwen di li, tout moun, kèlkeswa, dayè mwen, avan yè mwen di sa, nan yon diskou ke m ap fè, mwen te di l klèman, m di gouvènman an, ou la pou sèvi opozisyon, ou la pou sèvi moun ki nan pouvwa. M pa vle tande kòmsi paske yon moun, pa egzanp, li nan lopozisyon, li nan yon djòb leta, epi pou soti pou pèsekite l. M pa nan bagay konsa. Konviksyon politik moun nan pa gen dwa fè l sibi. Menm jan avèk oryantasyon seksyèl li, menm jan avèk relijyon l, menm jan avèk ras li. Sa vle di se de respè, se de konvansyon nou siyen pou yo deja. Enben se menm jan an. Se pou sa m di jodi an mwen menm, demokrasi sa ke m vle konstwi a, se pou l konstwi sou nan lòd, nan disiplin. On nèg pa ka kanpe pou ap pran kòb prive paske w bezwen destabilize gouvènman, w al voye, w al bay bandi pou finanse bandi, pou fè kidnaping pasi pala, epi nou menm pou n pa men bay tèt nou on enstriman legal pou n bloke w. Fò n bay tèt nou, sa vle di Leta, on enstriman legal ki pou bloke w, ki pou di w kanpe. Pa kontinye fè sa, lajan sa a ke w ap depanse a, men ki konsekans li. Se sa l di. Li di ke on pèsòn moral ki pran la, ki yo kenbe w nan patisipasyon dat teworis, pa egzanp, dekrè sou sekirite piblik la, yo di w ke w ap fè 3 zan d'inélijibilite. Sa vle di ou gen dwa pa ka menm ba w chèk. Yo gen dwa, ou yo mete w nan yon sitiyasyon kote lajan sa ki t ap nwi w nan, yo fè kòb la nwi w vre. Epi yo di w ke w ap gen pou peye jiska antre m kwè 200 milyon oubyen 1 milya de goud. Bay si w gen yon kòb. Ou pran yon kòb ou ka ap jete l pou pèsekite Leta avèk li. Enben kòb la se twòp li twòp nan men w. Yo pran l, yo mete l nan kès Leta pou fè wout, pou konstwi lekòl pou timoun, pou konstwi lopital nan peyi a. Sa vle di nou menm nou pa gen okenn veleyite, veleyite diktatoryal e m kwè ke se de bon ton ke tout moun nan sosyete a ki leve vwa yo, yo leve vwa yo. Nous sommes en démocratie, nou menm nou klè, se asime n ap asime, nou la pou n pran responsablite nou. Dezyèm aspè.